rekonèt wi, men yo pran li ale avè l. Men nou mechan mesye. Ou wè si lè nou mouri sou pil fatra, lè yo boule nou, kèl moun pa bezwen fè mal pou nou non, paske nou mechan, nou tankou moun pou ki pa gen fanmi, depi yo ba nou degouden nou fè kaka. Nou mechan anpil, nou mechan anpil, manman m pa vin nan barikad, manman m pa vin nan. Good morning, good afternoon, jodi a m pa ka fè bri mezanmi, mezanmi m pa ka fè bri paske bagay sa vrèman tris, ou pa ka polisye pou ap tiye yon fanm konsa, epi nou gen yon temwen ki wè kote yo tiye yon dam ki tap vann, dam nan pran bal nan ponyèt li pa mouri malgre l leve menl anlè, polisye yo metel nan yon pèl traktè yo lagel nan yon machin fatra epi yo pran lòt bagay tap bare la yo lage sou dam nan. Jiskaprezan kounya la yo pa ka jwenn kote a la dam nan. M pral fè nou tande bagay sa vrèman tris pa gen moun kap asepte l nan men okenn moun. Mezanmi m pral map fè nou tande patnè a ki pral pale kap di kijan yo te tiye dam nan devan l men dam nan pat mouri vre men yo te fizyel bagay sa fèm paka di mezanmi mezanmi an byen paske mwen vrèman tris sitou se pou yon fi ankò wap ba yon fi bal se tankou e te manman w nèg pa gen manman w pap chwazi ba yon fi bal menm ke li tap fè ti dezòd fi paka fè gwo dezòd vre epi fi pa yon dezòd paka kont pou tiye yon moun epi m pral fè nou tande mesye a kap pale kote apre pitit li ap chache la m pral fè nou tande pitit li tou kap pale tou e dam nan mouri kite 2 pitit gran bèl timoun ankò pitit fi a ansent epi l gon patnè ki fè Dye tout moun yo gentan sove men kanmenm dam nan pap gentan jwi timoun li sa fè tris m pral fè nou tande mesye a apre sa map fè nou tande pitit li yo kap pale. Mwen menm m santi m reziye men gade videyo a pataje l pou l rive nan zòrèy pou l wè tout politisyen yo pou l rive nan tèt gouvènman an pou yo ka mennen yon ankèt pou yo konn ki e bakòp ki ki nèg ki tiye dam sa pou yo jwenn jistis paske ou pa ka fè yon krim sou yon fanm ankò ou te ka fè yon krim sou yon timoun tou si w fè krim sou fanm ou ka tiye yon bebe tou. Ann gade ansanm avèm, patajel, bay yon like poul ka rive pli lwen pou nou ka jwenn jistis nou paske non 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 a lenjistis. Map swiv avèm. Dam nan pa t sèvi nèg yo. Dam nan pa t sèvi nèg yo yon obstak sou barikad la. Paske ou konnen nan lye 45 lan, toujou gen kòmsi de medam sa yo k kanpe la. Ou konprann medam ki nan pwostitisyon yo. Medam yo ou ka wè yo gen 5 jou fèm anndan kay yo pa ka pran lari. Yèswa nèg yo vin gade sa yo te ka fè. Mwen m kanpe la nan 47 la. Nèg yo pa gen okenn obstak sou wout yo depi nan 38 nèg yap moute yap tire sou zam a zam full otomatik sèlman mezanmi kisa yon dam ka moun nan kòmsi son fi li ye se lavi l lap chache se degouden l lap chache mezanmi sou sak plis dwòl la nèg yo bay dam nan bal dam nan poko fin mouri dam nan kouche atè a dam nan di mezanmi pote m sekou anmweyy. Nèg yo malgre dam nan, nèg yap pase pèl traktè a, yap leve dam nan, dam nan ap rele. Nèg yo lage dam nan nan kontrenn nan kamyon an, epi nèg yo leve fatra met sou li mezanmi. Mwen menm, sak fèm pat ka filme sèn nan depi m te manke rale telefòn mwen m filme, nèg yo tap banm bal. E m pa ka kouri tou m oblije rete kanpe devan 47 la la map swiv tout sèn yo. Ou konprann mwen? Mwen m pa fè politik sou mansonj, e sa m wè m pale. Ou konprann mwen? Sa vle di, se dam nan, dam nan m konfime la je menm. Dam nan nèg y ap leve lapèl traktè a, dam nan ap rele anmwey. Epi nèg yo fin mete l nan kamyon an, epi nèg yo ap retire de seri de barikad a tout dife lage sou dam nan. Gen moun, tout moun ap gad nan fenèt yo mezanmi. Kisa, kisa n ka di a krim sa mezanmi? PNH ou la pou pwoteze, pou pwoteje e sèvi. Ou konprann mwen? Lè kòmsi la, yo debloke 2, 3 mil goud, yo ba nou, yo di n al leve barikad. Nou vin leve barikad la. Wi, nou fè travay nou. Bòs nou voye nou fè. Men kounye a lè w fin leve barikad ou epi kounye a w pral rantre lakay ou, ou pral bay madanm ou, pitit ou manje kòb sa. Tandiske ou fon krim konsa sou yon malerèz. Nou aprann ke manman w mouri, di nou enpe de manman w, pa ki fason manman w mouri? Manman m son malerèz lavi l ap chache 9 è diswa manman m nan lari la l ap chache lavi nan 40 lan la polis yo vini la yo ba l bal nan ponyèt li pran bal la wi li pa pran bal la lò kote li pran l nan ponyèt a tout yo wè l pran l nan ponyèt gade yo pran l yo baskile l yo mete l nan fatra y al avè l kounya m pa ka jwenn kò manman m m bezwen manman m m pa ka jwenn manman m se mechan ye polis sa yo Kò leta vòlè sa yon bann vòlè yo mechan yo ye idmo yo pran manmanm yo pele li ala manmanm pandan setan manmanm pran bal nan men manmanm pran mal bal nan men mèri dèlma vòlè yon bann vòlè komisarya dèlma 33 yo vòlè vòlè yo. Kisa manmanw tap fè nan lari a? Manmanm lavi li tap chache vann li tap vann la cheri vann li tap vann la a dizè Dizè yo tiye madanm nan nan men wi l pran bal la epi yo pranl yo metel nan fatra. Kòman manman w rele? Manman m rele Marie Makila Jolicoeur manman m rele. Ki kote l ki kote l rete? Li rete Delma 42 rue Pinson men manman m men manman m wi men manman m men manman m men ni wi yo pranl y ale avèl men ni m tou ansent wi a kiyès ki moun ki moun ki pral pran ka m la men m tou ansent wi men. Yo pran li al avèl men nou mechan mesye wè si lè nou mouri sou pil fatra lè yo boule nou kèl moun pa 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 bezwen fè mal pou nou non paske nou mechan nou tankou moun pou ki pa gen fanmi depi yo ba nou 2 gouden nou fè kaka nou mechan anpil nou mechan anpil manman m pa vin nan barikad manman m pa vin nan bagay e menm kel te vin nan barikad nou pa ta gen dwa tiyel paske se pou peyi l lap travay nou mechan anpil m apran yo rele m a 10 è 15 yo di m sa. 10 è 15 yo di manman m pran bal la lè tout moun ap kouri soti yo tèlman tire yo fè wout pa anndan m pa ka nou pa ka pran lari a nou pa ka pran lari a se maten an tout maten an 4 è di maten nou nan lari n ap chache menm kote yo fin tire madanm nan yo ba l bal la nan ponyèt la epi tou yo pran l y al avè l Hein yo pa rive idantifye l moun yo pa rive idantifye l paske yo t ap tire anpil yo t ap tire anpil. M pa konnen, m pa konnen. Pitit, lè l rele m nan telefòn, li di m ke l aprann ke manman nou pran bal. Men m fè dilijans kanmenm, lari an pa t bon paske se fe katouch ki te gen la nèt. Men jan l ye l ye, manman m rele manman m deja, m sòti, m mete kran m sòti m vin gade tout san yo la, nou ka wè l e devan nan kwen EDH lan la, lòt bò a la, yo ba l bal. Men douy yo nan men m la, men douy katouch yo. Men ni. Gwo kalib. E ki douy yo ye? Sa m pa konnen, m pa polisye, m pa konn manyen zam, m pa ka di w ki douy yo ye. Men sof ke men yo la, men yo nan men m la. Nou konbyen pitit manman nou mwen ki te la? 2 a, nou 2 a. Mwen menm ki pi gran, li pi piti. Papa nou la. Aprann nou 2 a l mouri kite. Manman w bò lari a l t ap vann? Wi, bò lari a, m aprann ke li te la bò famasi an, gon zanmi l ki gon bak e ke lè fe katouch lan fèt, epi l monte pandan l ap ede zanmi an rantre bak lan. Pandan y ap vann, y ap antre ansanm epi yo fiziye l devan la. A tout yo fin tire l, li pran bal la nan ponyèt. L ap leve men anlè. Polisye ki fiziye l menm. Polisye abiye an inifòm, yo fiziye l. Epi yo pran kò an, yo rale l, yo trennen l devan la, devan edh lan la, yo mete nan pèl la, yo baskile l, yo mete l nan kamyon fatra a. Yo fè l fè yon sèl a fatra y al ansanm avè l. An sa vle di nou pa jwenn kadav la menm? Menm kadav la m pa jwenn pou m tere la. Yo mete l. Kisa pou m ta fè pou m ta jwenn kadav la? Tande, tande, tande. Eksplike nou enfòmasyon an byen. Kisa yo fè ak kadav manman w? Yo pele li, yo mete l nan baskil fatra y al ansanm avèk li. Sa fè, sa vrèman tris. Sa kite tris dèyè. Jodi a, kisa n ap di la? Ebyen, sa m ap di, m di mèsi, mèsi leta peyi m. Paske tout sa k ap fèt la, manman m pa t kanpe dèyè barikad. E si l te kanpe dèyè barikad, se pou yon vrè koz li t ap kanpe. Paske nan sitiyasyon n ap viv la jounen jodi an la, m pa kwè gen yon Ayisyen la k ap viv, k ap viv la. Yo ta sipoze kesyone chak Ayisyen pou yo mande yo kòman yo fè pou y ap viv la, nan kondisyon n ap viv lan la. Ki zòn manman w te rete la? Dèlma 42. Mwen menm se Jan Gardy. Men non, èske nou pa fè demach lan mòg pou nou wè si al depoze l lan mòg? Nou pa ka fè demach nan mòg si yo fè l fon sèl a fatra. Yo fè l fon sèl a fatra, yo fè l fon sèl a fatra. Nou pa ka fè demach nan mòg. Kòman n ap fè? M bezwen manman m, menm ke se tèt manman m mwen jwenn. Li t ap bon pou mwen wi, paske manman m travay twò di pou se konsa pou manman m ap mouri. Pou m pa ka jwenn kò manman m pou m antere. Manman m travay twò di. Non, non, non. Li lakay li, mwen menm k ap viv a manman m. E mwen menm ki avè manman m, menm tou ansent. Novanm, si Bondye vle pou m akouche. Epi tou yo pran manman m yo fè l sa. Ala moun yo mechan. Men nou mechan mesye. Manman w pa t nan pyès aktivite lari a la. E bare lari bagay sa yo. Non, manman m pa nan barikad, manman m pa nan bagay sa yo. Manman m pa nan bagay sa yo. Manman m pa t nan bagay barikad. Yo pran l yo tiye l. Manman m pa t nan bagay sa. Epi tou yo fin tiye l la. Nou wè se lapolis menm ki fè sa? Wi, se polis menm ki fè sa. Ok.